Si w bezwen aktyalize, lè nou pale w de aktyalize paj ou sou yon aplikasyon web, gen moun ki pa konnen. Se yon bagay ki trè fasil. Se lè kòmsi ou mete dwèt ou sou ekran pou rale l desann. Ou wè l? Aktyalize. Sa vle di ou pa bezwen kite peze dwèt ou jiskaske sa parèt. Non. Non. Ok? Ou annik pase dwèt ou rale l desann swap. Ok? M oblije di l konsa pou w ka konprann. Ou rale l desann swap. Kòmsi ou mete dwèt ou omilye. Pa anlè nèt non pou sa parèt non. Ou mete l kòmsi omilye konsa. Epi ou ke met dwèt ou sou li ou rale l desann. Epi se konsa paj ou an ap aktyalize. Si gon bagay ou pa t wè, w ap vin wè l. Si gon transfè w te voye kòmsi ou potko wè si l ale, w ap kapab vin wè. E tout bagay paske w rafrechi paj la. Ebyen se konsa w kapab rafrechi yon paj sou entènèt. Se pa sèlman paj sou aplikasyon sa, sinon sou nenpòt lòt paj ou ye nan entènèt, depi w met mo dwèt ou omilye, ou annik rale l konsa, ou aktyalize l, l ap rafrechi. Sa w pa t ka wè yo, w ap vin wè yo.